Byenvini sou Gòl Ayiti Aktyalite. Seleksyon nasyonal ayisyèn feminen an tonbe jodi samdi 31 me an, 4 gòl a 1 nan premye manch doub konfwontasyon fas ekip Kanada. Grenadyè yo ki pat gen kapitèn ekip lan Nérilia Mondésir pèdi match sa fas yon ekip kanadyèn ki te metrize tout konpatiman jwèt lan. Grenn gòl Ayiti an se Batcheba Louis ki te make l nan 52 èm minit de je. Pwochen rankont lan pwograme pou madi 3 jen k ap vini la nan stad Saputo. Ekip Juventus de Kay lan ateri nan vil Okap jodi samdi 31 me an pou jwe final chanpyona nasyonal premye divizyon an. Solo yo ki pral dèyè premye gwo tit yo nan foutbòl ayisyen an ap gen pou jwe fas a youn nan ekip lokal yo, AS Kapwaz. Final lan ap jwe demen dimanch premye jen an nan Parc Saint Victor. N ap raple, Juventus de Kay te genyen Don Bosco 2 gòl a 0 pou l te kalifye, pandan ke ASC li menm li te bat FICA nan seyans chout penalite. Defansè entènasyonal ayisyen an, Ricardo Adé sove klèb li nan chanpyona ekwatoryen an. LD Iquito genyen jodi samdi 31 me an, Técnico Universitario 3 gòl a 2, gras ak yon gòl tèt vis kapitèn seleksyon nasyonal la enskri nan fen match. Gras ak viktwa sa, LD Iquito pran yon 3 pwen enpòtan pou klasman l nan Liga Pro Serie A. N ap note, Ricardo Adé konvoke nan ekip nasyonal ayisyèn nan pou patisipe nan 2 dènye match dezyèm faz eliminatwa mondyal 2026 lan epi 18 èm edisyon Gold Cup la. Seleksyon nasyonal seniò an bò kote gason yo kontinye ap prepare nan peyi Aruba pou pwochen echeyans entènasyonal yo. Grenadye yo k ap gen pou jwe 5 match nan yon entèval 15 jou kòmanse rasanble depi madi pase an kote plizyè jwè nan efektif lan deja rive. Pami jwè ki deja prezan yo, nou kapab site kapitèn lan, Johny Placide, Belmar Joseph, Théo Michel ak plizyè lòt ankò. Sou plan entènasyonal, Paris Saint-Germain se nouvo wa foutbòl ewopeyen an. Klèb fransè a ranpòte jodi samdi 31 me an final Lig dè Chanpyon an fas Inter de Milan ke yo kraze 5 gòl a 0. Gras ak yon gwo Désiré Doué ki enskri 2 gòl epi bay yon pas desizif, Parizyen yo rive genyen premye Lig dè Chanpyon nan istwa yo. Yon viktwa merite pou Paris Saint-Germain ki mete rekò pi gwo diferans gòl nan yon final Lig dè Chanpyon. N ap note, viktwa sa vini sèlman yon sezon aprè Kylian Mbappé li menm li kite klèb la. Mèsi pou atansyon nou, n ap kwaze nan yon pwochen nimewo.